p janm bliye w. Èske w kwè sa? Manman, papa, frè, sè, prezidan, senatè ka bliye w, men Bondye p ap janm bliye w. M vle w leve de men w di sa ansanm avèk nou. Mwen adore. M vle tande vwa pèp la k ap adore maten an. Tande byen, gen moun ki sòti pou pa janm antre. Men ou menm, w al travay chak jou, w ap kondwi chak jou. Se yon gras wi. Èske w pa kwè se yon gras? Mwen remèsye. Alelouya! M vle w mete ansanm avèk mizisyen yo, staff la, pastè yo, dyak yo, predikatè yo. Leve de men w, m remèsye w Jezi. Mwen remèsye Imajine w nan katye kote w sòti Ayiti. Imajine w konbyen moun ki di w pap janm vwayaje. Imajine w konbyen moun ki di ou pap wè tèl dat. Imajine w konbyen moun ki di w ou pap fè wonn pòt. Men, depi Letènèl pale, depi Letènèl pale, depi Letènèl pale, mwen remèsye w, Senyè. Tout moun ki chita fè yon ti kanpe. Fè yon ti kanpe. Kenbe moun, kenbe men moun ki kote w la. Ou pral priye pou li. Pandan frè Fedner ap avanse, pandan frè Fedner pral priye, kenbe men moun ki kote w la, priye pou li. Priye pou li, mande Bondye yon bagay pou li. Pandan li menm l ap mande yon bagay Bondye, yon bagay pou ou. Mwen remèsye w. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie, venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a faits et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et les troupeaux de son pâturage. Gloire, alléluia. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent, car il l'a fondée sur la mer et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a la main innocente et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Alléluia. Alléluia. Que le roi de gloire fasse son entrée. Kounye a. Amen, amen. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est donc? Amen, amen, amen. Ke prezans Bondye touche kounye a menm. Ke prezans Bondye antre nan sal la. Ke prezans Bondye touche, touche, touche kè, touche kè, touche kè, touche kè, touche kè. Kounye a menm. Bondye gen kontwòl atmosfè a. Vini kontwole, vini kontwole atmosfè sila. Geri tout sa k merite geri kounye a menm. Konsole, konsole. Seyè, kounye a menm. Pa lafwa e pa lespri. Nou antre devan le twòn anba lakwa. Avèk pèp ou, Seyè, ki aflije. Avèk pèp ou ki bouke. Maten an, Seyè, nou konte sou prezans ou. Menm jan ke pèp Izrayèl la te kanpe devan lanmè wouj. Amèn. Yo pa t konnen si pou yo te fè ni agoch ni adwat. Moyiz te di, Gardez le silence, Letènèl konbatra pou vous. Maten an, Seyè, men pèp ou ki kanpe, amèn, avèk lamen etandi, avèk lamen, amèn, ki plonje, amèn, devan twòn beni ou. Menm jan ke, amèn, salmis la di, A Letènèl, latè e se kèl ranfèm. Seyè, nou kwè maten an, prezans ou la, nou kwè nan prezans ou, nou kwè nan onksyon ou, nou kwè nan fòs ou, nou kwè nan pwisans ou, nou kwè, amèn, kounye a menm, pa lafwa e pa lespri, kèlkeswa espri ki pa konfese w, ki nan prezans la maten an, ke nou rale l devan le twòn, anba lakwa, ke nou jije l e nou deklare ke san zefè, maten an, Seyè. Men legliz la maten an, amèn. Ki kote sou prezans ou. Papa, kote ke n ap chante, car il est écrit, l'heure vient ou il est déjà venu, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Maten an, Seyè, nou pa ka adore san prezans ou. Maten an, Seyè, nou pa ka adore san onksyon. Nou pa ka adore san prezans ou, Seyè. Ke prezans ou la, maten an, menm jan ke Chadrak, Mechak e Abednego te kanpe devan wa Nebikadneza, yo te di yo pa gen dwa adore estati dò a. Maten an, legliz la kanpe pou yo adore w antanke Dye. Legliz la kanpe pou yo adore w antanke Sovè. Yo kanpe pou yo adore w antanke Kreyatè. Maten an, Seyè, nou konte sou prezans ou. Ke prezans ou la pou kapab opere dè mirak. Ke prezans ou la, amèn, wi, pou, amèn, pou tout demon tonbe pou devan ou. Ke prezans ou la pou tout, amèn, danbala, kogle sou, kapab sòti nan mitan nou maten an, Seyè. Ke espri imoralite sòti nan mitan nou. Alelouya, espri move lanvi, move dezi, soti nan mitan nou. Espri renmen lajan, ke l soti nan mitan nou. Kounye a menm, Seyè, pandan ke n ap adore, pandan ke n ap apwoche devan letwòn, ke espri imilite kapab antre, ke espri de jwa kapab antre, ke espri onksyon kapab antre, ke espri disèneman kapab antre. Seyè, konsa, legliz la va di, c'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux, car il est écrit, amen, oui, amen. L'Esprit du Seigneur éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et pour publier l'année de grâce de l'Éternel et le jour de vengeance de notre Dieu. Maten an, Seyè, nou kwè Lespri w la. Amèn, wi. Nou kwè onksyon an la. Amèn, wi. Nou kwè sa. Amèn. Maten an, Seyè, nou konte sou prezans ou. Nou konte, amèn. Nou konte sou prezans ou. Pastè legliz la konte sou prezans ou. Amèn, wi. Dyakona yo konte sou prezans ou. Kò doktora konte sou prezans ou, Seyè. Kò, amèn, mizisyen an konte sou prezans ou. Gwoup dam konte sou prezans ou. Timoun yo konte sou prezans ou. Amèn, wi. Jèn gason yo konte sou prezans ou. Amèn. Doktè legliz la konte sou prezans ou. Seyè, nou santi, amèn, wi. Fason ke n ap adore a pa nan kondisyon, Papa, n ap mande kounye a menm ke w retire nou menm nan nou menm, retire lachè nan nou menm, mete, amèn, onksyon, mete pwisans. Lè n pale, car il est écrit, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Seyè, piske legliz la kwè nan, amèn, wi, nan prezans ou, yo kwè maten an, prezans ou la, nou kwè, amèn, wi, ou la pami nou, ka ou di kote ke nou de twa reyini nan non Seyè, ou la pami nou. Papa, deja nou konte sou prezans ou, opere dè mirak pami nou, Seyè, ke tout sa k ap fèt maten an nan legliz la, ke l va beni, ke tout sa ki pral antreprann, ke l va beni, e konsa nou va wè glwa w k ap manifeste, menm jan ke Ezayi, amèn, wi. Aprè lanmò de Ozyas, li te wè dè serafen nan tanp la ki t ap chante, ki t ap di, Sen, sen, sen est l'Éternel des armées, et que toute la terre est pleine de sa gloire. Ke glwa w va antre nan mezon an, ke glwa w va antre, Seyè, ke onksyon an va antre, car il est écrit que mille tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Kounye a menm, Seyè, nou konte, amèn, wi, amèn, sou onksyon, amèn, wi, legliz la resevwa yon doub pòsyon Lespri, Seyè. Menm jan ke sèvis la t ap mande yon doub pòsyon Lespri, le Seyè ke n ap mande w, Papa, n konnen maten an ke prezans ou va asiste nou, Seyè. Nou konte sou prezans ou, Seyè, maten an. Legliz la konte sou ou. Legliz la konte sou ou, Seyè. Legliz la konte sou ou, Seyè. Pa gen anyen ki enposib, paske w se yon Dye ki omnisyan, omniprezan, omnipotan. Seyè, sa ke w di, menm jan ke w te kanpe avèk pèp Izrayèl la, yo te pase nan mitan lanmè a avèk pye yo sèk. Ou te kanpe ansanm avèk Chadrak, Mechak. e avèk Newo. Ou te kanpe avèk Danyèl, Seyè, nan fòs lyon an. Ou te kanpe avèk David devan Golyat. Maten an, Seyè, men pèp ou, Seyè, ki kanpe devan le trône anba lakwa. Amen, wi, car il est écrit, ceci est mon sang, le sang de la nouvelle alliance qui est répandu pour plusieurs. Seyè, piske san w te vèse maten an, Seyè, kèlkeswa moun, amen, ki vini nan tanp la avèk yon doulè, ke m deklare pa le puissant nom de Jésus, ke jwenn soulajman, kèlkeswa moun, amen, wi, ki te gen yon fribòm, mwen deklare ke jwenn, amen, yon gerizon, menm si se yon fanm pèt de san, amen, wi, t ap chèche te touche ke wòb ou, li te jwenn solisyon maten an, Seyè. Yon moun ki gen kansè, yon moun ki gen fribòm, yon moun ki gen èni, yon moun ki fè sik, yon moun, amen, wi, ki gen ilsè estomak, maten an, mwen deklare pa le puissant nom de Jésus, amen, ke jwenn yon, amen, yon gerizon absoli, ke jwenn yon gerizon, amen, wi, jeneral, yon gerizon nan nanm, yon gerizon nan lespri, yon gerizon nan kò, o non de Jezikri de Nazareth. Maten, Seyè, nou beni non w, nou remèt ou moman sa a, nou remèt ou lavi chak moun. Papa, nou konnen pa gen anyen ki enposib, nou konte sou prezans ou. Papa, deja nou priye w, nan le non presye Pitit ou Jezi, ki te mouri.